avèk ou la a. Aktyèlman la m ap pale ansanm avè w, Guy Philippe nan Petyonvil. Se pa yon rèv, se yon reyalite. Ipokrit yo sezi mes chers compatriotes, jan Guy Philippe te anonse l depi plizyè semèn, li Pòtoprens, li nan depatman Lwès. E l te di Ariel Henry, m ap rive sou ou gason, m ap vin jwenn ou, ou mèt bloke anlè, ou mèt bloke atè, ou mèt bloke sou lanmè, m ap debake Pòtoprens. Ebyen mes chers compatriotes, sipriz, se gade sitwayen nan Petyonvil, gade, yo wè Guy Philippe sou plas Bwaye, l ap mache bay lanmen, l ap mache bay akolad, yo fè o! Pou jan yo mete barikad pou ou nan rantre sid, pou jan yo ap veye w nan rantre nò, kote w pase, kòman w fè rantre nan Petyonvil? Mes chers compatriotes, hum! Jan chat mache se pa konsa l kenbe rat. Frè e sè byeneme, atravè divès videyo, ou pral gen chans wè kòman Guy Philippe ap mache nan Pòtoprens. E genyen divès sitwayen ki deja pran lari ap manifeste nan Pòdepè nan moman m ap pale ansanm avèk ou la a, koze yo pa piti ditou. Nan Okay, nan Nòdès, nan Sant, nan Pòtoprens, anpil sitwayen ankò yon lòt fwa foule beton an pou mande depa Premye Minis Ariel Henry. Rale chèz ou chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi. Tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun kijan nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, mèsi pou fidelite w ak pasyans ou, mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon paw la pou w pa rate okenn videyo, zanmi wou Fouco. Tankou yon kout zeklè, Guy Philippe ateri nan Pòtoprens, mes chers compatriotes, sa pi rèd pase sipriz. Nèg yo bloke anlè pou Guy Philippe pa monte avyon. Yo met gang nan rantre sid pou kapab gen kontwòl li lè l ap pase rantre. Men sa nèg yo konnen an, sanble Guy Philippe konnen l tou. Jan pwovèb kreyòl la di, si fè pa t konn koupe fè, machòkèt pa t ap viv. Ebyen, mes chers compatriotes, pandan sitwayen yo nan Petyonvil, wi, yo rete sou plas la, sa k ap tande nouvèl, sa k ap prepare yo pou yo al foule beton an, pou yo al manifeste, ankò yon lòt fwa pou mande depa premye minis Ariel Henry. Jan Guy Philippe te di l, nan gran nò peyi a, e se sa ki fèt, rantre l rantre nan lwès. Li te di l ap rantre nan lwès, e se Petyonvil li prale, efektivman pèp ayisyen, se sa ki fèt. Premye videyo ki pran lari, montre aklè ke Guy Philippe nan Petyonvil, e se sou plas Bwaye l ap salye sitwayen ayisyen yo. E l te di, n ap soti Petyonvil nan jou k ap vini yo la, n ap desann Pòtoprens. Fwa sa, se pa manifestasyon k ap soti Pòtoprens pou monte Petyonvil, men l ap soti Petyonvil, l ap desann Pòtoprens. Mes chers compatriotes, san pèdi tan, kite m montre w kòman anbyans lan te ye nan Petyonvil, dosye yo pa piti. Plas Senpyè Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Yes la mes chers compatriotes, se sou plas Senpyè nan Petyonvil, se Guy Philippe ki la. Plas Senpyè Petyonvil. Se jan ke wap gade l la la, sitwayen yo sezi, paske franchman, Yo pa t panse yo t ap resevwa yon vizit konsa. Yo pa t panse yo t ap resevwa yon vizit. O, mesye Guy. O, se pa Guy Philippe. O! Hehehey! rete. Se Guy Philippe ki la a, k ap mache nan Petyonvil, mes chers compatriotes. Plas Senpyè Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Men wòch manman an! Men batay la pèp ayisyen, kisa n ap fè? Moman an se moman pou chak grenn sitwayen chache bokit ou. Chache bokit ou m di w. Ou pral poze m kesyon, poukisa sa pou fè yon bokit? Tande byen. Paske m konnen nèg yo gentan ranfòse paske yo p ap ret kanpe gade konsa. Lapolis pral bonbade sitwayen kretyen vivan k ap manifeste pou sekirite ak gaz. Chak gaz yo tire nan mitan manifestasyon an, ou menm mache a bokit ou, depoze l sou gaz la, kite l la pou l pa pwopaje dan lè. Mete l la. Mache ansanm avèk bwat lèt ou, mache ansanm avèk fèy sitwon. Pa mache san sa yo. E pa bliye, fò gen manchèt ou nan men ou. Se Guy Philippe, mes chers compatriotes, ki nan Petyonvil aktyèlman la a, k ap monte desann. Plas Senpyè Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Menm chen sezi! Menm chen sezi nan Petyonvil. E ou wè la mes chers compatriotes, menm si ou ta pale Guy Philippe mal men fason l rive sou ou, ou pa ka pa wè e mesye Guy Philippe oblije sezi. Gon jan ou ta pale yon moun mal, gon jan ou ta frape, gon jan ou ta di moun nan e blofè l pap vini vre, epi voup ou wè l pwente sou ou sanzatann, ou sezi wi. Sa rele souri sezi henhenhen woy gade henhenhen e konsa w rete dan w ret tou deyò pase ou tèlman sezi. Pase men nan je w se sou tak 509 ou ye se Guy Philippe ki nan Petyonvil. Se pa blag kap bay la. Guy Philippe te anonse lap Pòtoprens avan 7 fevriye. E choz di, choz fèt pèp ayisyen, Guy Philippe nan Pòtoprens e menm moun fou sezi. Guy Philippe nan departeman Lwès la, malgre nèg yo te seke tout vil la anba gang. Ebyen mes chers compatriotes, Guy Philippe debake. Nan moman an, yo ap poze tèt yo kesyon, ki kote misye pase? Ki kote l pase? E raple w dènyeman la m t ap eksplike w, nèg yo santi gon kou k ap rive sou yo, men franchman, yo pa wè ki kote kou ap soti. Yo santi gon bagay k ap rive sou yo, men franchman yo pa wè. Ou konn wè w santi w gon pouse. Ou santi w gon mache prese, men w pa wè pyès moun k ap pouse w la, tèlman chalè a twòp pou ou. Sonje m te di w, ane 2024 sa, se p ap yon ane dan griyen, se va yon ane de konba pou n chanje sitiyasyon. Medam, matmwazèl e mesye, Nouvèl la konfime, Guy Philippe atè nan Petyonvil e manifestasyon pral lanse pa twò lontan paske li te di l ap soti nan Pòtoprens ansanm avèk tout popilasyon an, l ap soti nan Petyonvil alò epi l ap desann nan Pòtoprens. Nan moman m ap pale ansanm avèk ou la, raple ou nan jou pase yo, Rosemon Jean te deklare gouvènman an gen Ari, genyen Emily Prophète, gen Ariel Henry. 3 moun sa yo, yo te chita yo fè gwo reyinyon pèp ayisyen. E reyinyon yo te fè a, silvouplè, yo mache distribye mayo nwa ki make bsap nan plizyè baz gang. E yè, frè e sè byeneme, divès bandi nan zòn Kwadèmisyon, Bon Repo, nan Maren, pa bliye gon baz la yo te bay 150 mayo. Mesye yo kòmanse ap flannen sou moto ansanm avèk mayo BSAP sou yo. Donk, gang yo te bay inifòm BSAP kòmanse nan lari nan moman m ap pale ansanm avèk ou la. E gen anpil lajan ki dekese. Primati gon kantite kòb nan men l. Palè nasyonal gon kantite lajan. APN gen yon kantite lajan. Ona gen yon kantite. OAVCT gen yon kantite. OFNAC gen yon kantite. FAES gen pati pa l. Ministè lajistis. E menm laprès, medam, matmwazèl e mesye, tout ekip sa yo, yo gen yon kantite lajan nan men yo. Pou tire sou popilasyon an, pou fè divèsyon, pou manje moun, pou fè gang touye moun, apre sa pou yo di, se Guy Philippe ki touye. E depi plizyè jou, kou sa ap prepare. Sitwayen yo, pandan dènye moman yo la, nan Maryani ap monte yon mas wife pa do. Tout rele yo rele lapolis, yo pa janm jwenn pyès moun pote yo sekou. Gang bout ba, ki gen moun nan gouvènman an k ap finanse l pèp ayisyen, nan ministè enteryè sa m di w la m konnen l, nan ministè enteryè, Ariel Henry nan tèt li pa bliye, li minis jistis, li prezidan, li minis enteryè an menm tan. Gen bra dwat Ariel Henry k ap finanse bout ba. Yo bloke Mariani. Bloke yo bloke Mariani, kòm etan done yo konnen Guy Philippe ap soti nan sid, lè l ap pase rantre pou ke yo kapab gen kontwòl li. Bsap nan jou pase yo apre chèf polis la te fin met nòt deyò, mande ansanm avèk minis anviwònman sa k pase ki fè Bsap ap flannen nan lari. Bsap di krèk ti bèt, yo avanse sou tèt mòn kabrit pèp ayisyen. Avanse yo avanse sou tèt mòn nan, rapidman. Gade non kontenè gentan mete nan wout la pa anba, pa bliye anba mòn kabrit gon baz polis. E gen baz polis la yo vin avèk nenpòt 3 cha. Yo ap ret tann Bsap, yo prepare ap ret tann Bsap. E tandiske sou tout wout la, 400 mawozo konn ap kidnape moun. Ou pa janm tande yo kenbe baz gang, gang sa k ap bay pwoblèm. 400 mawozo ap kidnape ti bis rantre anba raje ansanm ak moun yo. Yo pa janm fon kout bal. Men kou yo tande Bsap anlè mòn kabrit, rapidman pèp ayisyen, yo gentan met boukliye, yo gentan fò, yo gentan met kontenè, yo met tout bagay. Yo ap ret veye. Paske yo pa konn ki kote Guy Philippe ap soti pou l rantre nan Pòtoprens. Ebyen medam, matmwazèl, se mesye, se pa fim k ap fèt. Men, se reyalite, jan ke w ap gade l la, se Guy Philippe ki debake nan Pòtoprens. Donk, mesye yo ap ranfòse gang san kanpe. Men krèk ti bèt, mwen menm m ap redi l ankò, fòk peyi a li libere. Fòk peyi a li libere mes chers compatriotes. Nou klè sou sa. Fòk gon bagay ki fèt, fòk peyi a soti nan sitiyasyon difisil li twouve l jounen jodi a. E raple w nan jou pase yo m te di dyaspora konsa, kòmanse tcheke kòb tikè w mete la. Kòmanse prepare w pou desann nan peyi Dayiti. Kòmanse chèche lajan, kòmanse miltipliye apèl, pase fòk ou gen kapasite pou vin envesti nan peyi a. Nou pa ka nan pwòp peyi nou epi se nou menm k ap pase mizè tout la sent jounen. Bagay yo pa ka kontinye konsa. Kòmanse chèche lajan pou vin envesti nan agrikilti. Kòmanse chèche lajan, kòmanse monte des asosyasyon pou n gen makèt tou nan peyi a. Pou n gen mezon machin tou nan peyi a. Nou pa ka nan peyi nou se sèlman boutik nou ka posede. Apre sa, tout gwo biznis, se oligak kòwonpi ki kontwole yo. Pa gen bagay konsa. Peyi a se pou nou tout, Desalin te batay pou nou tout, 100 zansèt yo te koule pou nou tout. Nou pa ka nan pwòp peyi nou, se sèlman etranje k ap fè siksè ladan, etandiske nou lèzayisyen, tout jounen n ap kouri. Fòk betiz sa li fini pèp ayisyen. Mesye yo ki la, ki pa gen lòt plan, se tann Kenya, E tandiske popilasyon an li menm, li pa sispann soufri maten, midi, swa. Plis pase 30 mwa, oparavan Ariel Henry te deklare li pa pral mande twoup pou vin debake nan peyi a pou vin met sekirite. Jounen jodi a sèl espwa yo se ekip Kenya k ap rantre pou vin touye gang pou yo. E sonje m te di w poukisa a chak fwa yo fin ranvèse yon gouvènman legal, yo tonbe nan tranzisyon oubyen yo touye yon prezidan, yo toujou mande entèvansyon militè. Pase chak nèg te gen ti gwoup gang pa yo t ap fè dezòd, gang nan vin jennen yo, fòk yo elimine gang sa a, pou yo kapab fè tranzisyon, pou tranzisyon pase dous pou yo vòlè san kanpe, apre sa kou gon prezidan eli ki desize, ki deside fè refòm nan bwat leta yo, ebyen sa ki pral pase, yo menm ankò, yo ap kanpe ankwa paske se nan leta yo konekte, yo ap touche chèk mò, yo pap travay, lajan ap disparèt, kòripsyon tout lasent jounen, men kou pou refòm fèt tout leve kanpe, woy prezidan ap kraze enstitisyon, woy prezidan ap sesi, prezidan ap sela, jiskaske yo asasine l pou sitiyasyon rete menm jan, epi malere ak malerèz, moun k ap viv nan katye popilè yo, de jou an jou y ap vin pi pòv, e non sèlman sa tou, moun ki fè pati de klas mwayèn nan, yo ap apovri. Sitiyasyon an pa ka kontinye konsa, mes chers compatriotes. La a nan kafou n rive a, pa gen kesyon de pè lanmò. Pase, konprann byen, lè ke w fè tout vi w ap travay ou gon ti chanm kay, yon bon maten, yon nèg a zam parèt epi l prente l bò tèt ou l fè w kouri. Tout sakrifis ou yo, yo tonbe nan dlo. Jenn gason sa pa t janm travay yon jou nan lavi l, li kidnape yon moun pou ou, ou oblije vann tout sa w posede, al pran eskont pou peye pou libere l. Tou sa, se paske gon pakèt bann vòlè ki nan tèt peyi a k ap soutni yo. Mes chers compatriotes, zafè bouche nen pou bwè dlo santi a, fòk nou fini ansanm avèk sa nan peyi a. Pa gen blag. Zafè bouche nen pou bwè dlo santi a pa gen bagay konsa. Zafè pito nou lèd nou la a, pa gen bagay konsa. Zafè reziyasyon fè lòm nan, non, nou pa ka nan betiz konsa. E tande byen pèp ayisyen. Gade byen, lè ke ou Ozetazini, ou o Kanada, ou an Frans. Gade ki soufrans yon sitwayen nan peyi sa yo konn genyen lè ke yo pèdi djòb yo. Paske yo konnen premyeman yo pap ka peye kay. E fòk yo gon kote pou yo dòmi. Yo pap ka peye elektrisite. Yo pap ka viv nan nivo yo ye a, yo sèmante yo pap desann pi ba. Ebyen lè sa, li fasil wi pou moun sa chache yon kòd li pann tèt li. Akoz li pèdi djòb li sèlman paske l konnen nan nivo li a l pap aksepte desann pi ba. Alevwa pou l pa ta travay. Li pap aksepte betiz sa. Li pap aksepte reziyasyon fè lòm. Li pap aksepte pito nou lèd nou la. Jan de pwovèb sa yo fò nou fin ansanm ak yo. Men nou menm, tande byen. Yo kidnape nou, nou peye. Gang pran kay nou, nou kouri, n al rete lòt kote. Pou nou soti nan yon zòn pou n ale nan yon lòt, nou pase nan plizyè pòs peyaj, gang ap ranmase lajan, nou aksepte. On pakèt kriminèl nan tèt peyi a, yo touye yon prezidan. Y ap ranfòse gang, nou la n ap gade yo, nou kache yon kote. Detanzantan, gang yo kontinye ap pran teritwa, epi nou menm nou kontinye ap kouri. Donk, lè nou pa gen kote pou n al ankò, èske se lanmè n ap pran? Di dyab bonjou l ap manje w, pa di dyab bonjou l ap manje w. Tande byen pèp ayisyen, jan l di nan labib, reziste ak dyab la, l ap kouri pou ou. Moman rive pou nou kanpe ansanm, ansanm san fòs kote pou n retire peyi nou nan sitiyasyon difisil li twouve l jounen jodi a, mes chers compatriotes. E m ap raple w, an 1994, sa ki te pase nan peyi Dayiti, Se te Loni menm ki te vote, ki te apwouve rezolisyon 940, raple yo pèp ayisyen, pou ke plis pase 20 mil militè rantre ansanm avèk Aristide nan peyi Dayiti. Lè yo fin rantre ansanm avèk Aristide, lame Dayiti pral kraze, nou pral monte lapolis. 10 lane aprè, an 2004, ki sa k pral pase? Ki sa ki pral pase? Ou mèt reponn. Ki sa k pral pase? 10 lane aprè. Ki sa k pral pase? Nou pral fè rankont ansanm avèk minista. E pandan 10 ane sa yo k pase nan mitan pèp ayisyen, anpil lòt fòs wi, anpil misyon nou pran wi, misyon pou lapè, misyon pou stabilite, misyon pou sekirite, nou pran tout tip de misyon. Minista debake nan peyi Dayiti, an 2004, li pral kite peyi a an 2017, anviwon 13 lane pèp ayisyen. Nan 13 lane sa, ki sa k pase? Pa t janm gen sekirite. E menm yon seri de enstriktè ki te debake nan peyi Dayiti, k ap touche lajan, yon fason pou ke yo kapab enstwi lapolis, menm enstriktè sa deklare, li vini nan peyi Dayiti, li fè plizyè mwa, se kat l ap jwe, se game l ap jwe sou konpitè li, li pa janm kwaze ansanm avèk lapolis, non sal pou l ap fòme lapolis vrèman. Lajan boule, chip, epi peyi a vin nan plis ensekirite. Se pou konprann, dosye rezoud pwoblèm ensekirite lakay ou, se nou les Ayisyen ki pou gen kontwòl bagay konsa. Etranje p ap vin fè anyen pou nou. Ebyen pèp ayisyen, lajan boule, enstriktè sa eksplike, sèl fwa l te kwaze ansanm avèk lapolis, se pandan ke l te sòti. Epi mes chers compatriotes, li wè yon bakòp polis ap pase, epi l te gen kamera, li fè foto a. Men l pa janm rantre yon fwa nan yon sal oubyen nan akademi pou ke l al bay lapolis fòmasyon. Lè ke jounalis poze l kesyon, men sa k pase èske w pa rele siperyè w pou di sa? Lè l rele siperyè l di sa, li wi se sa misyon an. Wi se misyon an e alò? Se just rive an son lajan k ap blanchi rete la chita epi se fini. Èske n ka kontinye konsa? Èske n ka kontinye, kontinye ap viv konsa, kontinye ap konte sou moun? Fòs ap rantre, fòs ap ale, pa janm gen pwoblèm ensekirite ki rezoud. Di m ki peyi nan mond lan, yon lòt peyi te debake lakay li, vin rezoud pwoblèm ensekirite. Gade sa k ap pase an Afrik jounen jodi a, mes chers compatriotes. Anpil peyi ap flanke Lafrans deyò. Pase a chak fwa peyi a twouve l nan sitiyasyon difisil, Fransè deplwaye lame l, voye l sou teritwa divès peyi an Afrik, sou pretèks y ap pwoteje popilasyon an, y ap sekirize popilasyon an. Manti, se enterè yo yo vin sekirize. Lè Mali wè sa, lè Nijè wè sa, lè Boukina Faso wè sa, yo di en en, rache manyòk ou bay tè a ou p ap ret la ankò. E anpil peyi jounen jodi a ap fè menm wout ansanm avèk 3 peyi sa yo ki pran desizyon kanpe pou yo fè peyi yo, pou yo travay, pou yo gen sekirite, zafè pou loksidan ap foure bouch tout longè, zafè loksidan tout lasent jounen ap di y ap ba yo èd èd, yo di bagay konsa, y ap fin ansanm ak li. Zafè tout lasent jounen loksidan ap di w y ap ranfòse sekirite w, yo pa nan betiz konsa. Yo pa nan tenten konsa chak peyi jere pwoblèm ensekirite lakay ou. Souverènte peyi l pa ka lage nan men anbasadè, li pa ka lage nan men okenn etranje, se sitwayen peyi a ki pou pran responsabilite yo pou yo fè sa ke yo gen pou yo fè. Donk, mes chers compatriotes, se Guy Philippe ki nan Pòtoprens nan moman m ap pale ansanm avèk ou la, li nan Petyonvil, l ap salye sitwayen yo sou plas Bwaye. Plas Senpyè Petyonvil. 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 Mes chers compatriotes, se jan ke wap gade l la, sè ke vant pase a mete pye l atè. Vant pase a mete pye l atè, mes chers compatriotes, men towo gwonde a, men vant kase a. Men nonm ki bay nèg nan gouvènman dyare, yes, se Guy Philippe, aktyèlman la ki nan Pòtoprens. Plas Senpyè Petyonvil. Jodi a se 6 fevriye medam matmwazèl e mesye. Plas Senpyè Petyonvil. Anpil sitwayen bay Ariel Henry jiska 7 fevriye pou l lage pye l. Plas Senpyè Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Pral gon kouri nan peyi sa! Pral gon kouri mes chers compatriotes, kouri a pap piti non, sonje m te pale w. Plas Senpyè Petyonvil. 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 Mes chers compatriotes, se ke manifestasyon an ap frape rèd rèd nan lakou Pòtoprens e nou pral pèmèt ou wè kòman aktivite yo ye. Men towo a! Plas Senpyè Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Oh yes! Tout moun sezi! Ayayay! Men kanson fè a! Men towo gwonde a! La repiblik pral chofe seryezman. Plas Senpyè Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Se pa pou 100 rezon mes chers compatriotes ou wè nan solda pase la repiblik an mòd konba donk fò mete w sou konba. Plas Senpyè Petyonvil. Oh yes! Chèf. Ayayay! Plas Sen Pyè Petyonvil. Koze yo anpil! Plas Sen Pyè Petyonvil. Plas Sen Pyè Petyonvil. Pandan tan sa pèp ayisyen m ap fè ou konnen ke anpil sitwayen ap rasanble, manifestasyon ap monte seryezman nan Pòtoprens, kite m pèmèt ou wè kòman sa ye kounya. Sitwayen yo ap rasanble. Avèk tout sòlda ki ka goumen ansanm avè l yo. E pa sèl Guy Philippe non, tout moun ki ka goumen ap mete men nan pat la pou nou tann Guy Philippe, pou nou met men nan pat la, pou nou rache yanm nan ak tout zonbi yo. Jodi a, kòman konprann ke lè popilasyon pran lari pou manifeste kont gouvènman Ariel Henry, men lapolis li menm li bay gaz lakrimojèn? Non men si lapolis wè k ap bay gaz, k ap simen gaz sou pèp la, k ap mache tiye nou, yo menm pitit yo e sou dlo yo mache, yo viv nan lè, yo pa viv atè a la. Si pitit yo viv atè a la, nou gen si yo ap kolebore ansanm avèk sa ki vle pou yo ede nou. Gade ki sakrifis nou fè. Nou peye pitit, mwen menm aktyèlman m gen 3 pitit lekòl. M gen youn k ap fè senkyèm. Gwo lese. Se pa wè a ki enpòtan. Se pa wè a ki enpòtan. N ap tann aksyon nan men l, nou menm n ap akonpanye l kòm pèp. Si nou wè l pa gen okenn aksyon, nou pa bezwen frape men nou fè men nou fè nou mal. Nou konnen l la deja. E la, e n ap fè kou sa ki la pou nou wè sa se yon gwoup chofè moto la yo menm e ki ap moute la. Lari Pòtoprens chofe pèp ayisyen. E avèk Moïse Jean Charles pou kapab vin akonpanye Guy Philippe e nan batay la, nan moman ki n ap pale la, se konsa sitiyasyon nou ye nan moman nou ye la. La a nou nan lakou Pòtoprens pèp ayisyen. Koze yo pa piti, sitwayen yo deklare depi lapolis bay gaz, batay la tou deklannche. E la, nou kapab konstate, o nivo de Petyonvil, se yon viv tansyon k ap mennen la, aprè Guy Philippe li menm li ta vin pase sou plas Sen Pyè e li ap konsa li wè tout chofè moto, tout militan e tout ayisyen konsekan yo menm ki kwè nan batay revolisyon e m ka di revolisyon Guy Philippe ap pwone a, yo menm yo pran lari la pou kapab anbwate le pa avèk ansyen senatè Guy Philippe pou kapab chavire sistèm sa e nou menm la nou prezan o nivo de Petyonvil pou nou montre nou kòman sitiyasyon ye nan moman ke n ap pale an la. La a se pa jwèt k ap jwe men se sousi k ap kontre. Zòt te di Guy Philippe pa ka rantre Pòtoprens, ebyen, men li sou plas Senpyè wi, men l Pòtoprens. Se pou montaj non se reyalite. Aah. E la, nou kapab konstate, o nivo de Petyonvil, se yon viv tansyon k ap mennen la, aprè Guy Philippe li menm li ta vin pase sou plas Senpyè e li ap konsa li wè tout. Guy Philippe fin pase sou plas la epi sa w tande a pèp ayisyen, popilasyon an debake. Yo debake paske yo te swaf, yo anvi wè Guy Philippe, yo debake pèp ayisyen. Gade byen. Chofè moto, tout militan e tout ayisyen konsekan yo menm ki kwè nan batay revolisyon e m ka di revolisyon Guy Philippe ap pwone a, yo menm yo pran lari la pou kapab anbwate le pa avèk ansyen senatè Guy Philippe pou kapab chavire sistèm sa. E nou menm la nou prezan o nivo de Petyonvil pou nou montre nou kòman sitiyasyon ye nan moman ke n ap pale an la. Nan moman map pale ansanm avèk ou la sèke nèg nan gouvènman gentan pran twalèt wi. Yo pran twalèt pèp ayisyen paske gon fason ou met barikad ou di nenpòt kote moun sa pase. Hein nenpòt kote moun sa pase wap kwaze avèl wap jwenn ansanm avèl epi boum men w tande l nan vil kote w ye a. Aktyèlman la pèp ayisyen anpil otèl kòmanse ap ranfòse sekirite yo wi. Anpil otèl kòmanse ap di politisyen retire kò la wi paske m konnen popilasyon ap vin chèche w. Genyen k ap ranfòse sekirite yo e genyen lòt k ap di politisyen yo men lajan nou kite espas mwen pou mwen silvouplè. Paske nan peyi sila yo ka kache w moso manje, yo p ap kache w moso pawòl. Y ap vin chache w nan otèl la. Y ap vin chèche w nan otèl la. Nan sans sa a, tou retire kò, kite espas la pou mwen souple. Wè nan jou k ap vini yo la, gen nèg k ap di, montay tonbe sou mwen nan peyi Dayiti. Popilasyon an, bwa kale nan dèyè yo. An, se ou menm ki t ap finanse gang pou touye pitit mwen, bwa kale nan dèyè w. An, se ou menm ki fè gang kidnape pitit mwen, bwa kale nan mouda w. An, se ou menm ki fè gang vyole pitit mwen, bwa kale nan mouda w. An, se ou menm ki fè yo kidnape papa m, bwa kale nan dèyè w. An, se ou menm ki fè yo fizye madanm mwen ki ta pral chèche lavi madan Sara, bwa kale nan mouda w. Se konsa popilasyon an pral mache pran vakabon. Sonje, m te di w, ane 2024 la. Wi, se pral yon ane jistis nan peyi Dayiti. E gade kòman popilasyon an debake nan Petyonvil, yo vin akeyi Guy Philippe. Eyy! E la, nou kapab konstate, o nivo de Petyonvil, se yon viv tansyon k ap mennen la, aprè Guy Philippe li menm li ta vin pase sou plas Senpyè e li ap konsa li wè tout chofè moto, tout militan e tout ayisyen konsekan yo menm ki kwè nan batay revolisyon e m ka di revolisyon Guy Philippe ap pwone a, yo menm yo pran lari la pou kapab anbwate le pa avèk ansyen senatè Guy Philippe pou kapab chavire sistèm sa. E nou menm la nou prezan o nivo de Petyonvil pou nou montre nou kòman sitiyasyon ye nan moman ke n ap pale an la. Sa k pral ka kenbe popilasyon sa eyy humm Ou wè sa w wè k te pase nan kannal la Ou wè sa w wè k te pase nan kannal la sa k te pase nan wanament se sa k pral pase pòtoprens Ou mèt make sa m di w la wi. Sa w wè k te pase nan kannal la se sa k pral pase Pòtoprens. Gouvènman kanp an kwa, Dominiken deplwaye lame, e e! Popilasyon an di krèk ti bèt, dyaspora kanpe, moun nan Wanament, nan depatman Nòdès a tout lòt 9 depatman kanpe yo di KPK, kanal p ap kanpe. Ou wè fwa sa, popilasyon an pral kanpe, yo pral pran manchèt yo, se sekirite yo pral met nan peyi Dayiti. Depi se oligak, depi se politisyen k t ap finanse gang, se ra se ta yo p ap janm fè sa ankò. Sonje m te di w sa. Ayayay. Sitwayen, kòman ou resevwa arive Guy Philippe nan komin Petyonvil? Monchè, byenveni, byenveni. Mwen renmen prezans li n ap tann la, paske nou bezwen l, nou swaf li anpil. Jis nou rekonèt ke li Petyonvil, men nou menm nou poko wè l, nou bezwen wè l. Se prezans li n ap tann la. Se n ap goumen pou li la lontan la, nou bezwen yon delivrans. Sa vle di nou deja prè pou n akonpanye Guy Philippe? Avi, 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 viv Guy Philippe! Guy Philippe n ap tann! Viv Guy Philippe! Eli n ap tann! Viv Guy Philippe! Eli n ap tann! Eli sovè a! Nou nan Petyonvil la la, n ap tann Guy Philippe jodi a la. Se nou nan mouda Guy Philippe, nou nan mouda Ariel tèt dwat. Sa vle di nou konnen avèk Guy Philippe depi 7 fevriye a n ap Tèt dwat, tèt dwat! Nou pral enstale Guy Philippe nan palè a, nou sere. Yeah. Lavi ou lanmò. Nou pap bay vag, nou pap kouri sou yo, nou pap kouri pou yo. N ap kapote. Guy Philippe atè a la granmoun, n ap tann li. Santi gon espwa jodi a la? Hein? Jodi a la ou santi gon espwa e nou prè. Wè, depi ou wè Guy Philippe ou wè espwa. Se li li ye, pa gen lòt. Ayayay! Sòlda ki ka goumen ansanm avèk yo. E pa sèl Guy Philippe non. Tout moun ki ka goumen ap mete men nan pat la pou nou tann Guy Philippe pou nou. Se chak grenn Ayisyen ki pou pran responsabilite yo. Pa yon sèl moun. Pa yon sèl moun. Se chak grenn Ayisyen ki pou pran responsabilite pa yo pou n fè sa pou n gen pou n fè a. Zafè tout la sent jounen nèg ap gangsterize peyi apre sa al chèche etranje pou vin touye pitit gason w, touye pitit fi w. Pou yo ka re alèz ankò epi rekòmanse fè menm vye politik la, fòk nou fini ansanm ak sa. Se pa blag non pèp ayisyen. Gen nèg nan jou k ap vini yo la, k ap chèche yon ti chanm kay pou yo rete, yo p ap ka lwe kay la non. Tèlman yo pral kouri wi. E pa bliye Lèzetazini, Kanada, menm la Repiblik Dominikèn sanksyone yon bann. E sa m ap, e sa k fè m ap redi, moun ki nan kot sid, file manchèt nou ret veye lajounen kou lannwit pase gen anpil vòlè ki pral pran ti bato pou ap kouri ale nan lòt peyi nan Karayib la. Pa gen chans pou kriminèl sa yo, bwa kale nan mouda vòlè. Men nan pat la pou nou rache yanm nan ak tout zonbi yo. Jodi a kòman konprann ke lè pa gen ki pou ale pou manifeste kont gouvènman an men lapolis li menm li bay gaz lakrimojèn? Non men si lapolis wè kap bay kap simen gaz sou pèp la kap mache tiye nou yo menm pitit yo e sou dlo yo mache yo viv dan lè yo pa viv atè a la si pitit yo viv atè a la nou gen si yo ap fome boure ansanm avèk ansanm avèk sa ki vle pou yo ede nou gade ki sakrifis nou fè nou peye pitit nou mwen menm aktyèlman m gen 3 pitit lekòl m gen youn kap fè setyèm oo se Se pa wè a ki enpòtan se pa wè a ki enpòtan n ap tann aksyon nan men l nou menm n ap akonpanye l kòm pèp. Si nou wè l pa gen okenn aksyon nou pa bezwen frape men nou fè men nou fè nou mal. Nou konnen l la deja. E la, e n ap konstate la pou nou wè sa se yon gwoup chofè moto la yo menm e ki ap moute la e avèk Moïse Jean Charles pou kapab vin akonpanye Guy Philippe e nan batay la, nan moman ke n ap pale la, se konsa sitiyasyon nou ye nan moman. Ayayay! Tann moman pou m ba nou. Tann moman pou m ba nou. Tann moman, m ap gen pou m ba nou nouvèl. Tann sipriz la, tann sipriz la. Ayayay! Pòtoprens, tann moman. Ayayay, Rosemond di nou tann sipriz la paske gen sipriz. Kris gen sipriz pou ou, zanmi mwen. nou di nou tann sipriz la mezanmi. L ap gen pou pale ansanm avèk le pèp. Tann sipriz la. Tann moman pou m ba nou. Tann moman pou m ba nou. Tann moman, m ap gen pou m ba nou nouvèl. Tann sipriz la. Tann sipriz la. Mobilizasyon. Pòtoprens, tann moman. Tann sipriz. Antretan, mes chers compatriotes, Guy Philippe bel et bien nan departeman Lwès la. Se nouvèl sa ki choke nèg nan gouvènman an. Nan moman m ap pale ansanm avèk nou. Si w fenk monte anba live la ou potko wè se pa fim. Se pa fim k ap monte. Non, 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 non. Se la reyalite. Plase byen Petyonvil. Plase byen Petyonvil. Plase byen Petyonvil. Se pa blag k ap bay men se sousi k ap kontre ou menm ki konn plas Senpyè se Guy Philippe k ap flannen sou plas la la. Dèyè mòn gen mòn, si fè pa t konn koupe fè, machokèt pa t ap viv. Ou ka konn kouri ou pa konn kache, jan pwovèb kreyòl la di, ou ka konn priye a men w poko gen las la gason. W ap bare anwo, w ap bare anba epi boum men Guy Philippe nan mitan. Plase byen Petyonvil. Plase byen Petyonvil. Plase byen Petyonvil. Sa k ap pase nan lakou Pòtoprens, koze yo pa piti, mes chers compatriotes, tout moun sezi pou fason Guy Philippe debake nan Pòtoprens, pwoblèm yo anpil wi. Wi Kenan, kòman lavi a ye? Donk nou gen difikilte pou n tande w, nou pa konn se pwoblèm. Wi, vwala, nou retounen ankò, nou egzakteman nan Petyonvil, kote ke popilasyon li menm, li motive, mobilize kont gouvèneman Ariel Henry a, ke selon sètèn enfòmasyon, gen de enfòmasyon ki ta fè kwè ke kapab di senatè Guy Philippe li menm, li nan Petyonvil, ebyen nou wè ke popilasyon ki li menm ki ap vire nan tout ri nan Petyonvil pou ke yo chache ansyen senatè, nou kapab di Guy Philippe. Nou santi ke popilasyon an li menm, l ap chache yon moun ki pou vin delivre peyi a nan sitiyasyon difisil ke li ye a la. Ebyen, nou kapab di ke nou gen avèk nou zanmi entènot TAC 509 yo la a. Nou gen avèk nou Didier Benel ki li menm ki deja ki Petyonvil. Didier Benel, prezans ou la vle di kisa? Ekoute, li klè deja prezans nou vle sitwayen yo vle retounen lakay yo. Mete kagoul nan tèt li pou l kontinye vyole pitit yo. Ke ap mete kagoul nan tèt li pou l kontinye kidnape yo. Kontinye mete kagoul nan tèt li pou l ap fè kadejak sou pitit yo. E pa Ariel ap fè tout sa nan peyi. Pa etone w si lannuit Ariel vin brake w pou l pran bous nan pòch ou. Ebyen nou di se ki trè danjere. Popilasyon ayisyèn nan di fòk nou ki eksplike prezans nou la. E youn nan refòm ki dwe fèt nan batay de chanm a pèp la, lapolis se premye enstitisyon ke yo dwe gade. Paske ke nou gen la, se yon sistèm amerikèn. Se Lèzetazini ki kreye sa n gen la. Se yon ekip tchoul, se yon ekip vwayou k ap pwofite sistèm. Ebyen nou di tchoul sistèm ke sistèm nan pa bezwen. Sa fè nou menm nou di fòk pote boure ki dwe fèt anndan peyi a pou n chanje tout bagay yo. Kote nou ye? Nou nan lari a, n ap kontinye goumen e jiska 7 è swa pou deside san. Vwala, e madam Fouco ou santi genyen yon detèminasyon, yon volonte, e m kapab di bò kote chak sitwayen li menm ki reponn prezan nan kad mouvman sa a pou di non avèk gouvèneman Ariel Henry a, ou santi ke popilasyon an li vrèman motive la a, e n ap fè remake genyen depi sou Dèlma te gen lapolis ki te fè gaz. m kapab di usage de gaz lacrymogène, ebyen, nou kapab konstate ke anndan Petyonvil, se kapab di ke se tout popilasyon petyonvilwa a ki reponn prezan, kapab di nan kad manifestasyon sa. E jiska prezan, nou wè ke lapolis li menm li gade yon konpòteman ki kalm jiska prezan. Èske se paske Petyonvil se, m kapab di, kote ke gen anpil, anpil moun kòbon ki la, nou kapab di konsa, èske se akoz sa ki fè ke nou kapab di konpòteman lapolis lan jiska prezan, m kapab di ke anpil moun konstate ke pa gen anyen, lapolis sèlman y ap vizite, pase gade, men jiska prezan pa genyen gaz lakrimojèn ki tire pou kraze manifestasyon. Jiska prezan nou kapab di ke popilasyon an li menm, li detèmine e yo di yo p ap dòmi toutotan ke Ariel li menm pa fè vwa li pou l kite peyi a e pèmèt ke genyen yon lòt gouvèneman ki pran tèt peyi a, men ki kapab pote ansanm de deziderata popilasyon ki genyen, ansanm de griyèf ke popilasyon an genyen e pèmèt ke peyi a li menm li ale a bon pò. Ebyen, nou toujou nan Petyonvil kote ke popilasyon an se vire l ap vire tounen, vire wonn, se anpil chofè moto, popilasyon k ap kouri avèk moto e nou remake tou genyen se ansyen senatè Moïse Jean Charles ki te la e nou kapab di ki dan lè paraj, ebyen se konsa sitiyasyon an ye, nou kapab di nan Petyonvil, nou kapab di nan zòn metwopolitèn Pòtoprens, piske se tout zòn metwopolitèn nan, se tout, nou kapab di Pòtoprens lan ki motive e mobilize kont gouvèneman Ariel la, Ariel Henry a, ki e yo menm ki pa ofri peyi a tout, nou kapab di ke tout sa ke peyi a li menm ke li ta dwe genyen, ebyen gouvèneman ki la li iresponsab fas avèk, kapab di ansanm de responsablite ke l genyen anvè popilasyon an, ebyen nou la e n ap kapab retounen pran antèn nan tout fwa ke li nesesè. Pa gen pwoblèm frè m, rete sou plas, ebyen depi gen evolisyon n ap kapab rete konekte ansanm avè w yon fason pou ke tout oditè, oditris tak 509 nan peyi Dayiti, tankou nan dyaspora kapab konnen kisa k ap pase nan peyi Dayiti. Mes chers compatriotes, nou te genyen ansanm avèk nou Kenan depi Pòtoprens ki t ap di nou kòman sitiyasyon an ye aktyèlman la nan Petyonvil aprè senatè Guy Philippe te fin anonse, ebyen li te ap rantre nan Pòtoprens, ebyen bèl e byen li debake nan Petyonvil. Mèsi Kenan, rete sou plas frè pa m. Vwala. Donk, mes chers compatriotes, e popilasyon an soti an foul, moun soti nan plizyè lòt komin, tankou Kwadèboukè, Dèlma, Pòtoprens, yo pase monte Petyonvil. Guy Philippe debake, li pase sou plas Senpyè, anpil, sou plas Bwaye padon, anpil sitwayen ba l lanmen, yo wè se li. Men foul la potko okouran non. Men imedyatman nouvèl la gaye, tout moun ap gade ti videyo a sou rezo sosyal yo, Guy Philippe k ap mache monte desann nan Pòtoprens, ebyen rapidman anpil sitwayen nan divès lòt komin ta pral debake nan Petyonvil, e nan moman yo ap fè tou Petyonvil pou yo pou ke yo kapab kwaze ansanm avèk Guy Philippe paske sitwayen yo di se Guy Philippe yo ap tann vole ponpe fòk Ariel Henry lage pye l. Ou menm ki fenk monte live la, si w potko wè Guy Philippe ebyen videyo sa ou pral gade la se Guy Philippe ki nan lwès wi komin Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Lè koze son bò kou pou ta wè figi Ariel nan moman. Lè l fin tande Guy Philippe Pòtoprens bagay la di, bagay la rèd. Plas Senpyè Petyonvil. Eyy! Anmweyy! Woy, woy, pou ta wè figi Ariel nan moman lè l tande. Hein, pou jan l gen kontwòl vil la. Pou jan nèg yo gen kontwòl vil la. Pou jan yo gen gang yo anba men yo pèp ayisyen. Epi, e bagay ki di w ap veye yon moun epi lè w gade w wè l kanpe dèyè do li anndan kay la. Pou jan w met kontwòl nan lari a. Plas Senpyè Petyonvil. Woy! Woy! Ey! Anmwey! Woy! Woy! Woy woy! Gadon sipriz, sa pi rèd pase sipriz. Anmweyy gadon sipriz, bon kite m fon ti ri, kite m distrè m mezanmi pase sa pi rèd pase sipriz. Plas Sen Pyè Petyonvil. Anmweyy pandan wap veye yon nèg epi men l kote w ye a nan fyèf ou nan Petyonvil men l debake sou ou woy. Plas Sen Pyè Petyonvil. Eyy! Plas Sen Pyè Petyonvil. E la map konprann sa ki rele dèyè mòn gen mòn nan tande men pwovèb kreyòl la. Eyy! Eyy! Kite m montre w Ariel non nan moman bagay yo pa piti non. Woy! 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 Sa se figi Ariel lè l tande Guy Philippe Petyonvil. Plas Sen Pyè Petyonvil. Pou jan nèg sa yo gen kontwòl la repiblik plis pase 30 mwa y ap banbile epi men gon lòt sot kote l soti epi l vin gate bagay la nan men yo. Plas Sen Pyè Petyonvil. Anmweyy bagay yo di. Adje zen an konplike. Plas Sen Pyè Petyonvil. Popilasyon fè oh mesye Guy apa w la epi gad. Non ayouyou ne pleure pas mon garçon. Aswa gen nèg ki pap ka dòmi nan otèl. Gen nèg se nan baz lame dayiti yo pral kache. Atò pou kantite sekirite gen dèyè do epi kounya men nèg wap veye a nèg ou bloke anlè pou li. Avyon kap potel ou sanksyone yo. Ou met gang kanpe epi men Kote w ye a min la Ariel santi l pa an sekirite. Anmweyy gen konplo pase konplo. Epi pandan Ariel ap ranfòse sekirite l, met militè dè do l kanpe epi men Guy Philippe menm la. Anmweyy! Woy! Woy! Plas Sen Pyè Petyonvil. Gade sitwayen k ap pote boure sou Guy Philippe mezanmi pou jan Ariel ta renmen gon ti akolad konsa pa gen moun ki ka kola Ariel non. Wi hein Atchee! Plas Sen Pyè Petyonvil. Guy Philippe pridan wi gason paske son konba kap mennen ay m konnen gen nèg ki gen ti bagay anba zong yo pridan men nan moman an m rete kwè ke chak ayisyen ki atè nan lari a santi sitiyasyon an difisil pa gen dosye kou trèt se met tèt ansanm pou n chanje peyi nou se pa ri m ta ri non men se sezisman k nan dèryè mwen menm men bon mwen menm m sezi. Bon mwen menm wi, e pa mwen k nan tèt pouvwa kap vòlò non m sezi, m sezi pèp ayisyen. Ale vwa pou yon nonm kap vòlè kanpe, ki gen tout sekirite peyi a kanpe dè do l, epi moun lap veye anlè atè a men l dè do l la. Plas Sen Pyè Petyonvil. Eyy! Anmwey! M pa gen mo, m pa gen mo, m pa gen mo. Pase la pèp ayisyen se pou tout bon. Nou t ap pale de chen foure pye nan tchaka, la se chen an k benyen nan tchaka. Les Caraïbes save w. Nou t ap pale de chen foure pye nan tchaka, non la pèp ayisyen. Se chen an nèt ki kouche nan tchaka. Se nan chodyè a menm chen an antre. Eyy! La se pa pye sèlman non chen an foure. A e tout kò l. A e chen an k ap naje nan tchaka a. Hello pastè ma. Tout revolisyonè k nan peyi a Bondye beni yo. Guy Philippe Bondye beni w. Muscadin Bondye beni w. Ariel tonbe dyab. Ayayay! Ayayay! Gade map di Ariel wap di tonbe dyab Ariel tonbe dyab. Rele letènèl anmwe. Letènèl anmwe. Ou wè di w lèm di Guy Philippe ann ale Guy Philippe Bondye beni w. Muscadin. Bondye beni w. Bsap. Bondye beni w. Lapolis. Bondye beni w. Lame. Bondye beni w. Ariel. Tonbe dyab. Ayayay tonbe dyab hein. E la nap swiv la, e Petyonvil la, yon gwoup moun, e yo konstate manchèt nan men, e la, e moun yo menm ki ap mande fòk Ariel ale. E nap konstate nèg Arab la, nèg Arab la ki avè nou la. Dechoukay! Dechoukay! Wote boure dechoukay! Dechoukay! La, e nap swiv la, tout moun la yo menm. Yo pa ka tiye tout moun sa yo. Non, yo pa ka tiye yo. Wè jodi a la, destinasyon nou kote nou ye li la pa nou rive. Fò Ariel ale, fò m resi manje lakay mwen. Fò m resi manje yon bèl manje. Eyy zòt te di jounen ap pase dous jan map gade la lap dous a bon li ka dous li ka dous ou ka tèlman pran siwo epi yo tèlman fout ou souflèt jounen an dous hein ou ka tèlman pran sabò ou bay bave file bouch ou dous wi zòt nan jou pase te di jounen ap pase swa jan map gade la ou wè jounen ap dous mwen menm mwen la map swiv lap dous lap myèl oubyen lap dous. Gen diferans ant myèl ak dous. Pase myèl la ka pike w. Men dous la se siwo a. Eske l ap dous? Antouka, mes chers compatriotes, se jan ke w t ap gade la a. Sitiyasyon an konplike. Lari Pòtoprens chofe. Malgre kantite lajan ki distribye. Malgre kantite gang yo ame. Ebyen, popilasyon an sèlman pran sant Guy Philippe nan Pòtoprens, ebyen men sa k ap pase nan Petyonvil. Rete konekte, nou pral gen Yanick talè konsa, e randevou kase 7 è pou tout lòt rès enfòmasyon yo. E pa bliye, n ap gen pou n fè yon kout pye nan tout depatman yo pou n konnen kòman sa te ye jounen jodi a, puiske gen anpil manifestasyon ki te anonse. Rete konekte, non pa m se Fouco, fè kè ou kontan, pase jan ke m di l, peyi Dayiti pral konnen yon lòt moman nan listwa.